Salut, salut mes amours, kijan nou ye? Jodi a nou vin pale w de deodoran. Jodi a nou pral fè yon videyo sou kijan nou prepare deodoran natirèl nou ki pa gen aliminyòm, ni parabens, ni alkòl, ni triklozan, ni pwofilèn glikòl, ni tòk ladan. Yon deodoran purman natirèl ke w kapab itilize san pè, san pè pou w ta vin gen maladi. Ok les amours, n ap pral pase nan preparasyon an, n ap pran yon ti poz, epi nou pral fè preparasyon deodoran pou ou menm. Sa se deodoran, ok. Ou ka sèvi avè l san pwoblèm, san pè. Ou pa bezwen pè pou w malad paske li purman natirèl. Li pa ka ba w pwoblèm pou ta vin gen kansè alafen. Tout sa m sot site la yo, yo kapab ba w pwoblèm lè yo antre nan lenf nod ou, ok, ki se gangliyon. Nou gen 5 a 600 gangliyon nan tout kò nou, anba bra nou sèlman gen 34 a 40, ok. Depi pwodui chimik lan antre ladan l, sa ka vin ba ou maladi. Gangliyon yo la pou jete sa k pa bon andedan kò ou, ok. Lòske ou mete yon pwodui ki pa dwe ladan l, li vin antre nan ou menm, li ka ba w maladi. Ou ka rive fè kansè, ok. Sitou ou pa bezwen jwenn aliminyòm, anpil fwa yo mete pwodui sa nan deodoran yo, ok. Se vrèman enpòtan pou nou evite deodoran yo. Lè nou achte yo, gade a ki sa yo fèt. Avan m kòmanse, m ap di nou pa bliye. Pou nou fè deodoran nou an, nou bezwen yon bòl. N ap bezwen kèlke pwodui pou nou melanje ansanm, ok. La mwen genyen lwil kokoye. Nou konnen lwil kokoye bon pou po, li pa pwoblèm, li purman natirèl. Vitamin E, ki se yon vitamin natirèl ankò, ou bezwen ni, li bon pou po. Nou genyen lwil esansyèl, ou kapab mete nenpòt lwil esansyèl savè ke w vle, pa m nan se lavand, ou ka met sitwon, zoranj, sa w vle, tea tree oil, nenpòt kalite lwil esansyèl ke w vle, lavand, pa m nan se lavand, ok. Ou ka mete jojoba, sa se bikabonat, nou konnen bikabonat li retire odè, sa se arrowroot, li fè menm bagay la avèk bikabonat. Lè fini li retire odè menm jan bikabonat, epi li fè ou pa plede swe, ok. Li diminye nan transpirasyon an pou anba bra ou pa swe anpil. Ou gen dwa mete, fè li ou pa mete arrowroot la, si ou te mete yon kiyè, nan pa m nan m ap mete yon kiyè arrowroot, yon kiyè bikabonat, si ou pa gen arrowroot la, ou ka mete 2 kiyè bikabonat ladan nòmalman. Epi m ap mete yon ti farin, ok, farin de mayi, ok, ladan li, ok. Mwen mete yon grann kiyè poud bikabonat, yon grann kiyè arrow powder, epi m pral mete lwil la ladan. M ap mete 4 grann kiyè lwil, ok, men farin mwen t ap di w la, se argot, ok, se fécule de maïs ke li ye. Ou gen dwa pa mete l, mete l pou lyezon, ok, pou l kapab fè melanj lan ale ansanm, ok. Mete demi kiyè fécule de maïs. Epi m ap mete 4 gran kiyè lwil kokoye. M ap mete tout nan deskripsyon an pou nou, ok. M pral melanje l byen melanje. Epi m ap mete 5 gout vitamin E ladan. M bouche lwil mwen an pa aksidan pou l pa tonbe. M ap mete 5 gout vitamin E. Ankò ou konnen vitamin E bon pou po. Epi m ap mete lwil esansyèl mwen an ladan. Ankò m di w kapab chwazi sa ou renmen. Mwen menm m gen lavand lan epi m renmen ni sa gen yon ti mant ladan ni, ok. M mete 10 gout lwil esansyèl, 5 gout vitamin E, 10 gout lwil esansyèl, 4 kiyè lwil kokoye, gran kiyè, demi kiyè fécule de maïs ki se argot, yon grann kiyè arrowroot, yon grann kiyè bikabonat. Bikabonat la m toujou anvi di li an anglè ki se baking soda. M ap brase tout ansanm pou yo byen melanje. Epi m pral mete li nan resipyan mwen kote m pral store li pou m sèvi lè m bezwen. Si w vle, ou kapab chèche yon boutèy deodoran ou mete li. Ok. Apre sa, ou konnen depi w pa mete preparasyon sa a yon kote ki ka cho, l ap vin près, paske lwil kokoye a kapab vin près depi l pa jwenn lachalè. Pa m nan kote m fèmen l se nan kabinèt, se sa k fè w wè li tou rete likid konsa. Si m ta mete l yon kote ki fre, imedyatman l ap vin di. M byen melanje l epi m mete li nan storage. Lè m bezwen l, nèk pase dwèt mwen m pase oubyen m chache yon bagay pou m genyen pou m pase li. Ok. Se konsa l ap fè anba bra a rete nòmal, li p ap gen movèz odè. Jan m di w la, ou gen 34 a 40 lymph node anba bra w, li tou prè nen w, ok. Lòske w pa benyen oubyen menm si w te benyen tou, ou kapab rete w pran sant suè la. Donk, se menm deyodoran w konn ap sèvi a, de fason natirèl, san l pa gen pwodui chimik ladan l, ok. Abityèlman, lè yo fè deyodoran yo, yo mete aliminyòm ladan yo, parabens, alkòl, triklosan, pwofilèn glikòl, epi talk. Nou konnen anpil pale de talk, ok, tankou pa egzanp poud de talk, yo fè konnen ke li gen lyen avèk kansè, ok. Ou konnen lymph node la, anpil fwa, se pati ki kapab fè w konnen ke w gen kansè. Anpil fwa ou wè anba bra fè boul, ok, se yo menm ki konn gen yon enfeksyon ki koz li fè boul. Ok, sa se preparasyon m nan. Se konsa li ye, m pral mete l yon kote. Mèsi paske w te gad videyo a. Sonje pataje l avèk yon fanmi, yon zanmi. Bye!